Ayiti manifestasyon, ebyen jodi a se tout kouch sosyal ki sòti nan lari pou al manifeste kont ensekirite a, kont pouvwa an plas la, medam, mesye. Jiskavan nou prezante w gran pwen k ap fè aktyalite a, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo epi bay nou yon like. Si w poko abòne, tanpri n ap di w al abòne, lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa a, chanèl pa w la, Haïti Actualité, se la w ap jwenn bon jan nouvèl sou peyi Dayiti. Medam, mesye, wi, se sa, se yon mare imèn nan manifestasyon an jodi an, kote medsen yo ak lòt òganizasyon nan peyi an te akonpanye medsen yo pou te al rele aba lavichè, aba kidnaping, aba ensekirite. Wi, se sa, jodi a, menm moun ki andikape yo, yo sòti pou yo al manifeste e pou yo kapab fè tande vwa yo nan mikwo laprès, medam, mesye, kote avèg yo, moun ki gen yon pye, yo pran lari an, yo t al rele aba kidnaping, aba ensekirite, aba diktati. Ebyen, jan sa te di an, ebyen, tout moun yo te sòti nan lari, tout kouch sosyal te sòti nan lari pou te al akonpanye medsen yo nan gwo mach sa a yo t ap òganize. E mach sa a, li batize aba kidnaping, aba banditism, aba ensekirite. Ebyen, fòk mwen di w, anpil moun te pran lari, diferan òganizasyon nan vi nasyonal la, yo pa t chita lakay yo pou yo te sòti, pou yo t al manifeste sa ki pa fè yo byen, sa k ap pase andedan peyi a. Ebyen, m si e sèten ke gouvènman an plas la, gouvènman defakto a ap tande vwa yo, paske bagay la vrèman rive nan yon sitiyasyon kote nou pa kapab ankò, Ayisyen an Ayiti pa kapab ankò, paske bagay la vrèman grav, paske pèsòn moun pa epanye nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, kidnaping nan li menm, li toujou ap kontinye nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, nan zòn Tòsèl, jodi a, yo kidnape yon jèn demwazèl ankò. Yè a, pa bliye, lè prezidan defakto a te ap mache nan vil Kap Ayisyen, ebyen, yo te fè yon kidnaping sou yon jèn demwazèl 22 zan. Ebyen, jodi a ankò, yo kidnape yon lòt jèn demwazèl nan zòn Tòsèl. Ebyen, bagay la vrèman dejenere nan peyi Dayiti, paske kesyon banditism nan, li pa janm sispann nan peyi Dayiti, malgre jefò otorite yo ap fè selon yo menm pou kanpe kesyon ensekirite a. Ebyen, machin enfènal sa a, li menm, li pa gen fren, li pa sispann nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, sa ki gen a wè ak nouvèl yo nan peyi Dayiti, ebyen, pa bliye sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti, se paske yo mande pou yo kapab mennen yon ankèt, selon Paul Denis, ki se direktè Inifòs la, li di fòk yo mennen yon ankèt sou prezidan defakto a, paske yo arete chofè prive oubyen moun bra dwat prezidan defakto a, ki se Lisnè Mathieu, ki ap fonksyone sou 2 non, ki gen 2 kat dèmalòg nan men li. Ebyen, yo rele, yo arete li pou dil, pou vendeur, kòm vendeur de drogue, paske misye li menm, li te konn vann dwòg Ozetazini. Ebyen, DEA ak FBI te rantre an Ayiti, yo te al arete mesye Lisnè Mathieu, ebyen, misye li menm ki gen 50 lane, yo te jwenn misye nan zòn Miragwàn. Pou koulye la, misye twouve l nan prizon Ozetazini pou trafik de dwòg e de stipefyan, medam, mesye. Wi, nou nan peyi Dayiti toujou, nan lakou peyi Dayiti, ebyen, jodi a, André Michel li menm, yon lòt fwa, li di wi, prezidan Jovenel, lè li rive pou l kite peyi a, paske manda l fini depi 7 fevriye, yo pa ka kontinye nan zafè ensekirite sa ak zafè kidnaping sa. Yo mande pou kominote entènasyonal la sispann avèk, sispann sipòte prezidan Jovenel Moïse, paske se yon prezidan defakto, manda l fini depi yon bon bout tan ki kontinye ap simen dèy, latèrè nan lakou peyi Dayiti. Yon lòt bò, nan vil Gonayiv, yon gwoup moun sòti nan lari ayè samdi an, yo manifeste e yo di yo anvi viv paske timoun yo bezwen al lekòl, yo pa ka ale akoz vil Gonayiv ki bloke depi yon bon bout tan, kote pèp la ap manifeste epi gen de moun ak gwo zam ki nan lari ki anpeche pèp la evakye ak aktivite yo. Ebyen nan optik sa a, pèp la te sòti pasifikman nan vil Gonayiv, kote yo t ap rele yo anvi viv, timoun yo anvi al lekòl, yo pa ka rete nan bagay sa ankò. Ebyen se konsa sa te ye nan vil Gonayiv, yo di yo anvi viv. Paske timoun yo gen lontan depi lekòl la kanpe, paske akoz de gwo manifestasyon ak ensekirite ki nan vil Gonayiv, sa lakoz lekòl la kanpe yon bon bout tan, ebyen paran, ti machann, pwofesè lekòl, yo pa t rete lakay yo pou yo t al manifeste, pou yo te di yo anvi viv, yo pa kapab ankò paske bagay la vrèman grav pou yo e nan vil Gonayiv. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Haïti Actualité. Nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo epi bay nou yon like. Si w poko abòne, tanpri n ap di w al abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la, Haïti Actualité. Se la ki gen nouvèl sou peyi Dayiti, de bout an bout, n ap enfòme w tout sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, nou toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen, e prezidan Jovenel li menm, li te al rankontre e de twa etranje nan je frankofoni, ebyen, misye li menm, li te al pale de referandòm ki gen pou fèt nan peyi Dayiti avèk eleksyon pou anpil moun nan peyi Dayiti, yo di eleksyon an p ap posib avèk prezidan Jovenel Moïse alevwa pou referandòm. Epi nan kesyon referandòm nan, yo di referandòm nan, si moun nan pa gen kat elektoral, l ap ka vote nan referandòm nan avèk paspò li, ki se yon bagay ilegal lalwa pa rekonèt. Ebyen, prezidan li menm li di si moun nan pa gen kat elektoral, li kapab vote nan referandòm nan avèk paspò li. Bagay sa bay anpil pale anpil, anpil e kesyon ap poze, anpil analiz ap fèt. Ebyen, bagay la rive nan moman nou pa kapab ankò paske ensekirite a, prezidan Jovenel pa pare pou eleksyon k ap vini e ki pral fèt yo, ebyen se sa k fè yo di wè pa wè, ap gen yon tranzisyon.